Mezanmi kòman nou ye? Sa fè lontan n pa wè. Byenvni nan kanal sa, TV de Vie. E m byen kontan pou m avèk ou de volta. Bon, tande non, e m vini byen rapid la paske e sou nan entènèt la la, e m remake gon mesaj k ap veyikile. Bon, byen ke moun k ap preche l la tou, tout moun konnen ki tip de moun ke l ye, ki se Pwofèt Mackenson. Konprann? Avèk m wè gen kèk lòt moun tou ki entèvni k di menm bagay yo prèske. E kisa l ye? S on kesyon de la femme a été créée pour la gloire de l'homme. En un mot, la femme kreye pou fè mari l plezi epi c'est tout. Konprann? E m p ap pale anpil non, men m ap envite w akonpanye videyo sa a. Konprann? Li pa anpil. Ou mèt swiv li. Konprann? M ap swiv ou wè. Moun ki marye fon ti kanpe mwen. Enhen, nou mèt chita, mwen anpil madan marye legliz la la. Nou chita. Depi w wè mari w renmen grèf, met grèf nan tèt ou paske ou pa t kreye pou la glwa de legliz, ou kreye pou la glwa de lòm. Mari w renmen yon grimèl, fè grimèl. Mari w renmen fo cheve, met fo cheve. Mari w renmen fo zong, met, ou pa peche. Ou pa kreye pou la glwa de legliz, ou kreye pou la glwa de lòm. Ou fè mari w plezi. M klè avè w sou sa wi. Mari w renmen bèl moun, fè kò w bèl. Mari w renmen fanm a zanno, met zanno. Mari w renmen fanm k ap met pantalon, met pantalon. Ou pa kre e pa vin legliz la avè l. Lapè Bondye avè w. Mari w renmen pèmanant se pou w met pèmanant. La femme a été créée pour la gloire de l'homme. Se mwen k pou di w sa. Se pou w mete ti pèmanant ou lan tèt ou. Mari w renmen fanm ki fè sousi, fè sousi w. Mari w renmen lè w met pantalon sou ou, met pantalon sou ou. Men pa vin legliz la avè l. Fè mari w plezi lakay ou. Mari w renmen moun k ap kale kò, kale kwis ou. Depi w santi w ap soti a mari w, degaje w kale, kale tout. E pastè m ye m pa ka nan di betiz. M ap pale de madan marye. Madan marye menm lè w pa gen machin a pye w ye, Mari w sa w wè l renmen an, fè l. La femme pa kreye pou la gloire de Dieu, la femme kreye pou la gloire de l'homme, l'homme kreye pou la gloire de Dieu. Fè mari w plezi. Bon, avan m ale pi lwen, premye remak m ap fè pou ou nan detay sa a, se ke w ap wè ke yo tou lè de, pa sèlman yo de a, tout moun k ap defann bagay sa yo, yo gen yon sèl ekskiz, se ke e tout sa mari w renmen, fè li, men pa vin legliz la avè l. M pral pi lwen wi, men ann tande pou n wè. Mari w renmen fanm kap met pantalon, met pantalon. Ou pa kre e pa vin legliz la avèl. Mari w renmen lè w met pantalon sou ou, met pantalon sou ou. Men pa vin legliz la avèl. E pa vin legliz la avèl. Men pa vin legliz la avèl. Tout tèks san kontèks est un prétexte. Premye pwoblèm ki genyen nan bagay sa a wè ke y ap di a la, s on vèsè ke yo jwenn nan 1 Korentyen chapitre 11 nan vèsè 7 la. Pwoblèm ki genyen an, se pa dèske sa y ap di a pa ta kapab gon pa de verite ladan l. Li genyen verite ladan l. Men kounye a la, jan y ap entèprete vèsè a, se pa sa ke l ye. La femme a été créée pour la gloire de l'homme. Premyèman, vèsè sa pa egziste. Kesyon la femme a été créée pour la gloire de l'homme, Labib pa di sa konsa. Men kisa Labib di? Se lapot Pòl k ap pale ak pèp Korent lan, sitou avèk medam yo, nan 1 Korentyen chapitre 11, l ap pale yo an kesyon de vwal. Li pa sèlman t ap pale a medam yo, li t ap pale a mesye yo tou. L ap montre apati de vèsè 6 la ke yon gason ki ap priye, li pa sipoze kouvri tèt li. E yon fi tou ki ap priye ou k ap pwofetize, li dwe kouvri tèt li. Se lòm ke Dye te bay kle lemond pou jere lemond pou li. Sa vle di a la plas de Dye se lòm k ap kòmande lemond nan tout kreyati ke l genyen sou latè. Konprann? Ebyen, kounye a la Dye vle ke, e puiske l'image de Dieu, la gloire de Dieu dans l'homme, ebyen lòm pa dwe kouvri tèt li, sè di glwa a pa dwe kouvri. Kouvri laglwa, kouvri limaj la se kouvri Bondye, se met Bondye anba soumisyon. Mentnan, dezyèm pati vèsè a ki di, w ap wè l fin di konsa ke lòm pa dwe kouvri tèt li, puiske li se limaj e laglwa de Dye, aprè sa l di, tandiske, tandiske sa vle di sa se le kontrè. Li di konsa ke gason an pa dwe kouvri tèt li paske l se limaj de Dye, tandiske fi an li menm wi l dwe kouvri tèt li. Sa k fè fi an dwe kouvri tèt li, sa k fè fi an dwe rete avèk cheve l long, paske li menm li se limaj e laglwa de lòm. Sa vle di ke li menm li soumèt a lòm. Se sa ke Labib vle di avèk kesyon la femme est la gloire de l'homme. Pwovèb 12 vèsè 4 di konsa ke une femme vertueuse est la couronne de son mari, mais. Celle qui fait honte est comme la carie dans ses os. Fini. Sa vle di ke Labib di la femme est la gloire de l'homme, sa vle di ke lòske w gen yon fanm, yon bon fanm, yon bon madanm, yon fanm ki reprezante w nan men w, Labib di ke elle est la couronne de son mari. Sa vle di la glwa, sa vle di la fierté. Se li menm ki, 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 li se yon lejitim respè pou mari li aux yeux de tout moun. Konprann? E sesi, tout nèg ki marye se lè sa ou an eta de, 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 de chèf, ou an eta de dominan, ou an eta de respè. E Pwovèb 18 vèsè 22 di, Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Se sa Labib vle di lè l di ke la femme est la gloire de Dieu. Sa vle di ke isi le mo glwa siyifi bonè. Konprann? Li siyifi bonè, li siyifi lapè, la trankilite, le complément. Mezanmi, e pou lòm, paske lòm pa ka viv san fanm, fanm pa ka viv san gason. E si nou byen pran son pandan Mackenson ap di pawòl li a, tande, w ap tande gen yon sè anba ki di, M p ap kapab. Tande pou wè. Non l chanje, ou pa rele entèl ankò. E non mari w pote. Ou tande? M p ap kapab. E la ankò, w ap tande gon sè ki di ankò, li di sa tou ba, li di konsa ke, enben nan sans sa, tout gason ap sove, e tout fanm ap pèdi. E sèl gason k ap sove. Fè mari w plezi. Ah m pa konnen ou kreye pou fè mari w plezi madanm. Ah m pa konnen ou kreye pou fè mari w plezi madanm. Ou tande jan Mackenson reponn li? M pa bezwen konnen madanm, ou kreye pou fè mari w plezi madanm. M pa bezwen konnen. Li di bon, Mackenson nan li menm se yon bèt li ye li menm. Ou konprann? Ou gen yon manb legliz ki poze yon kesyon, gad kòman w ap trete l. Ou konprann? M pa bezwen konnen madanm. Oh bon, w ta di non sèvant. Men kòman men sa. Bon, Mackenson pa gen mo sa lakay li. M pa bezwen ap di l kòman pou l di. Ou konprann? Sa vle di, e di, gentan, gentan gen moun nan legliz la ki pa dakò. Paske bagay la ap mal esplike. Se pa sa pawòl la di vre. Labib di konsa ke nan 1 Tesalonisyen 4, nan vèsè 4 la, li di konsa ke, Chacun de vous doit bien choisir sa femme pour mener une vie digne de respect qui plaît à Dieu. Se sa Labib di antre de moun ki marye. Vèsè 5 la di, Ne vous laissez pas entraîner par les mauvais désirs, comme les autres qui ne connaissent pas Dieu. Sa vle di ke Labib di klèman ke premye bagay mwen m toujou di, e tout nèg ki fin pran yon fanm, epi se pandan ou marye avè l la, se lè sa w ap vin egzije l yon seri de bagay ou se vakabon. Ou poko, ou pa t gason, oubyen ou poko gason. M ap di sa konsa. Paske lè ou pa kretyen tou. Paske kòman? Vèsè a di se pou chak moun dwe konn chwazi madanm yo. E sa l di la klè. Kounye a la, si w renmen fanm, grimèl, paske maryaj pa yon okazyon. E pa dòmi w dòmi, ou leve ou jwenn yon fanm bò kote w, oubyen yo met zam bò zòrèy ou, yo foure l nan bouch ou. Non, men s on fanm ou wè. Si w renmen fanm grimèl, se sa w renmen. Chaje fanm grimèl, al chèche yon fanm grimèl. An, ou wè lòt la legliz la, oubyen w wè l nan lari, kote w wè l la, ou wè s on moun nwa l ye natirèlman, e konsa Bondye fè l, ou al kote l, ou ba l kont manti, oubyen w se si w al gwòs li, ou fè bagay, m pa konn sa w fè avè l la. Kounye a la, ou fin marye avè l, ou gen konbyen pitit avè l, se jounen jodi a la, ou renmen fanm grimèl, w ap voye l pou l al grimèl. Jan Mackenson ap di l la, ma ou renmen e fanm ki grimèl, fè grimèl. Ebyen, se paske mari w la se yon vakabon l ye. Se yon vakabon l ye. Paske si w renmen yon nèg, ou renmen fanm ki renmen met bijou, ou renmen fanm ki renmen met pantalon seksi, ki renmen kale lonbrik, ki renmen kale bòbòt nan tout lari, fè grimas, kale fant dèyè nan tout lari, e nèg sa w, e fanm sa w renmen, chaje chacha nan lari a, al nan ti sourit, al nan kwezi, gon pakèt bann kote nan kanaval, gon pakèt bann kote ou ka jwenn yo, ou ka jwenn tip de moun ke w renmen an. Ou ka jwenn yo. Men kounye la, ou pa ka parèt anndan yon legliz, ou wè yon sè, yon sè, podyab ki nan legliz la k ap sèvi ti Bondye li byen pwòp, ki pa anmède w, ki pa voye rele w, ki nan lajenès, k ap fè efò, k ap priye Bondye, m pa konn poukisa, pou lavi li, pou pwojè pèsonèl li, ou parèt ou vin di l ke w renmen l, oubyen w vin di l ou te fè yon rèv, ou wè w tonbe nan yon dlo, ou wè dlo ap pote w ale, se li ki kenbe w nan kò l, ki pran w, ki mete w deyò, o wi se li Bondye chwazi, eksetera. Ou ba l kont pawòl, ou ba l kont manti, ou konprann, ou di e Bondye k voye w. Epi men li kounya la, li renmen avè w, li fiyanse avè w, fè 3, 4 an renmen, nou fè konbyen tan fiyanse, m pa konnen. Ebyen nou arive marye. Kounya se pandan sa la, se kounya la, ou wè ke ou pa t janm pale sa avè l. E kounya la ou wè ke zòrèy li pa t pèse. Se kounya ou wè ke li pa t janm konn, li pa renmen met chèn. Se kounya ou wè ke li pa renmen met pèmanant. Se kounya ou wè ke li pa renmen met alonj, oubyen e kounya ou wè li renmen met alonj, li renmen met sesi, li renmen met sela. E kounya ou wè sa? Ou pa t janm wè sa depi avan sa? Poukisa ou pa t diskite sa avè l? Poukisa ou pa di, ah, cheri, mwen menm, m renmen fanm ki renmen kale lonbrik wi, k ap bay, k ap cheri, lè m ap sòti avè w, konprann? E fòk sesi, m pa gen pwoblèm w ap vin legliz konba, men depi avè m ou ye w nan lari, fò w an chacha wi, fò w an sesi. Di l sa. Si l ap ka fè l, l ap ka fè l, li p ap ka fè l, li p ap ka fè l. Ou pa janm di l anyen, ou kite l la, w ap mouri poul ou la, sa k pase w? Ou bezwen fè bagay, e sa k nan tèt ou, fè bagay sèlman. Nou pa, nou vin pouri. Nou pa viv tankou moun ki fè plezi avèk Dye. E sa Labib di? Labib di se pou aprann chwazi madanm ou, epi pou chak nèg aprann chwazi madanm yo byen, yon fason pou nou viv yon fason ki fè Bondye plezi. Se e sa, koup lan dwe fè Bondye plezi. Pa gen kesyon, la femme a été pour la gloire de l'homme. Eh, pou kisa? Pou fè gason plezi. Epi fè gason plezi a nan kisa frè m? Nan fè bagay. Nan sa k nan tèt yo, nan fè bagay sèlman. Fanm nan pa yon esklav seksyèl gason. Konprann? Epi kesyon fè gason plezi, fanm pa kreye pou fè gason plezi. Men se de granmoun ki marye, maryaj la dwe ekilibre pou nou youn satisfè lòt, konprann? Pou nou youn konplemante lòt. Fanm nan pa ka rete pou l ap viv pou ou sèlman epi li menm tèt li menm nan li bliye l, li pa gen anyen nan tèt li. Sèlman ou menm, pou laglwa w sèlman, pou ba w glwa, pou glorifye w. Moun pa kreye pou glorifye pèsonn moun. Pa gen okenn madanm ki kreye pou glorifye mari. Ok? Paske isi le mot la femme est la gloire de l'homme, e sa di la femme est la fierté, est le bonheur, est la grâce que Dieu voye pou lòm. E sa k fè lòske Dye te fin fè Èv, li pote l bay Adan, Adan kontan. Adan di, Oh, voici, et celle qui est chair de ma chair et l'os de mes os, oh, on l'appellera femme, parce qu'elle a été prise de l'homme. Adan kontan. Poukisa? Paske Bondye pote yon gras ba li, yon benediksyon ba li. Bondye fè kè l kontan. Se sa wi Labib di, elle est la gloire de l'homme. Men se pa li kreye pou l glorifye lòm. Glorifye lòm nan, ou wè kòman? Ou wè kòman la l ap di pou glorifye lòm nan? Ma ou renmen e kisa sa mete ma ou renmen ti bout pantalon mete ti bout bon kounya la nale ma ou renmen krèy wap fè krèy pou li ma ou renmen lè lap fè bagay avèk fanm e konprann pou fè cho madivin e sa ma ou renmen son vakabon li ye ma ou renmen cho madivin kounya la degaje w al chèche yon lòt fanm fè cho madivin pou ma ou paske fò ma ou fò fèl plezi. E pou laglwa l ou kreye. Al fè cho madivin pou mari w, pa vre? Fè krèy pou mari w. Ale non, e pa pou laglwa l ou kreye. Ann nou fè krèy pou mari nou. Ale non. Ale. Ma ma ou renmen grimèl, ale al douko pou mari w. Ma ou renmen fanm gwo mouda, degaje w, al mete kisa sa, pran piki, mete e kòman bagay la, yo rele bagay la, m bliye non bagay la, e gwo bagay plastik yo konn mete yo a. Al mete yo, silikòn. Konprann? Al mete silikòn, al grandi dèyè w, grandi tete, fè tout pou mari w, paske pou laglwa ou kreye, pou fè mari w plezi. Epi ou menm ou bliye tèt ou, ou pa anyen ou menm. Se yon pil fatra w ye, ou pa la pou anyen ditou, ou pa ka deside, ou pa ka anyen, ou pa ka, ou pa gen lapawòl, ou pa gen anyen ditou. Mizo nan bouch ou. Ou pa ka gon, si w se yon gason, ou renmen fanm kale kò, poukisa w pa di fi a sa? Ou vin wè fi a nan legliz li nòmal, ou pa ka vin wè l yon fason ou pran l pou w ap vin di l pou w ap transfòme l, li menm tou l gon fwa, li gon jan l kwè. Konprann? Li gon pinga tou Bondye ba l pou lavi l. Moun nan gen lafwa l, moun nan gen konviksyon pa l. Gen fanm nan ki pa renmen mete ti bout pantalon sou li non. Li pa gen pwoblèm li nan kay la mari l, li gen dwa mete l avèk mari li bagay, men ki pap mete yon ti bout pantalon sòti la rive la nan boutik la. Epi gen moun nan tou pou pozisyon l, pou pozisyon li nan legliz la oubyen nan levanjil la, nan sosyete a, menm yon chemizèt li foure sou li, li rive la deyò a la, tout moun ap di oh oh, li gentan santi l mare. Labib di fò bagay la fèt an ekilib pou nou viv kòm moun ki fè Bondye plezi. Ni fanm nan ni gason an, nou dwe fè Bondye plezi. Nou dwe, nou youn dwe satisfè lòt, men glorifye Dye. Pa gen okenn fanm ki kreye pou glorifye gason. Sa pa egziste. Ke Bondye avè w, n ap wè pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.